John, mete l nan tèt 90 lan. La, John. E de chantè pale. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that? Gason pa vle bòbòt sèlman medam. E kraze m djòl li kap tche. Gason vle yon fanm de valè bò kote l. Li vle yon moun k ap motive l. Li vle yon Aprezan w ap byen pale. W ap byen pale la. moun k ap ede l. Bòbòt pa anyen. Bon bòbòt tèlman pou piyay. Bon gade, mawon ansanm avè w li gen yon lòt fi. Oh! John, talè, talè, talè. John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Bòbòt pa liks ankò nan lari a. Plen bòbòt nan lari a k ap gaspiye. Ou pa ka chita w ap tann yon nèg ba w kòb pou al nan studio. Yon nèg ka ba w kòb pou al nan studio wi, jis pou le plaisir, men se pa paske w pa genyen l. Mari w bay kòb manje ou menm fò w ka fè yon lòt bagay. Era sou mwen, èske m bon? Ok. Dayè, menm kòb semèn se ou ki ta dwe bay li. Mari w dwe peye kay la. Kòb dimanch lan l ka bay paske kòb dimanch lan pi gwo ke kòb tout lòt jou yo. Men lasemèn se ou ki ta dwe bay kòb semèn. Mari w ap fè yon lòt travay. Ti kòb sa, ti minimòm nan fò n ka fè l nan relasyon an. Fò n ka fè l. Zen nan vil la. Ou konn sa k fè l ap trete w konsa? Se paske w pa reprezante anyen devan l. Anpil nan nou toujou ap tann se yon gason ki pou vin leve nou atè a. Se gason ki pou fè A a Z pou nou. Se gason ki pou ba nou kilòt, soutyen, diri, pwa, lwil.